sa pou blag, menm si se pou levanjil tout peyi ap pratike l, men pou Bondye sa pa, li pa egziste. E lapawòl wi pou enstwi w. Pa gen anyen ankò pou enstwi w. E sa k fè, antanke kretyen, fò n kapab mete pawòl la an aplikasyon. Nou gen yon kesyon de refleksyon ki di konsa, Ou ta renmen reyisi nan lavi? Sa se yon kesyon de refleksyon. Kounye a, si w ta renmen reyisi nan lavi, ou pral mete pawòl la an pratik. Nou gen konklizyon leson an ki di konsa, Annou rete fèm nan volonte Bondye pou nou ka reyisi sou tè a e gen lavi ki p ap janm fini an. Pa janm bliye sa antanke kretyen. Tout moun ou wè ki vin legliz, si w wè l vini legliz premyèman se pou reyisit materyèl, gon bagay ki pa mache. Premye moun ki dakò vin jwenn Bondye, li pa ka lòt opsyon ankò ke lavi etènèl. Premye moun ki vin jwenn Bondye pa ka yon lòt opsyon ke lavi etènèl. Si w wè moun nan vin konvèti, dakò mache avèk Kris, se pa pou lavi etènèl li vini, gon bagay ki pa mache. Men, pandan se tan n sou tè a, Senyè a pwomèt nou tou, n ap reyisit, n ap fè siksè, si nou dakò rete nan lapawòl. Se sa k fè, antanke kretyen, se sa k fè, antanke kretyen, premye motivasyon nou pou n vin jwenn Bondye, premye esansyèl la, nou konnen nou vin nan prezans Bondye, ki se lavi etènèl. Apre lavi etènèl, Senyè a di, L ap fè nou reyisit, l ap ban nou siksè. Ok. Nou pral repase sou pwen yo avan, si yon moun ki gen kesyon kapab poze l. Nou te di sijè leson an di, annou mache nan volonte Bondye. Kisa sijè leson an di maten an? M ta renmen nou repete pi fò, kisa sijè leson an di maten an? Annou mache nan volonte Bondye. Ok. So, nou gen tèks dò nou maten an, se Sòm 119, vèsè 33, ki di, Senyè, montre m jan pou m suiv lòd ou yo. Senyè, montre m jan pou m suiv lòd ou yo. Pou m obeyi yo jous sa kaba. Pou m obeyi yo jous sa kaba. Sòm 119, vèsè 33. Senyè, montre m jan pou m suiv lòd ou yo. Nan volonte Bondye. Repete pi fò, kisa premye pwen leson an di? Kòman nou ka rete nan volonte Bondye? Ok, nou te bay kèlke egzanp. Kiyès moun ki chonje egzanp nou te bay yo? Se pou nou li Bib la, ki se premye egzanp. Ki e dezyèm egzanp, kiyès ki chonje ankò? Nou pa sèlman li, men ki ki ke Bib la bay plis esplikasyon sou sa, selon Jozye premye vèsè 8. M panse nou te pale sou li, li di, nou kapab rete, nou dwe li lapawòl. Nou dwe li Bib la. Bib la se konstitisyon nou, nou lè kretyen. Se li Senyè a kite pou nou kapab mache. Dezyèmman, nou di, nou dwe medite pawòl la. Kilè? Kilè? Trè byen. Nou dwe medite pawòl la jou e nwit. Pou nou ka fè tout sa Bondye mande, daprè sa nou medite e sa nou li yo. Epi l di ankò, se la enpòtans lekti pawòl Bondye a. Li enposib pou nou rete nan bon chemen an si nou pa itilize Labib. Si nou pa li lapawòl, li enposib pou nou rete nan vrè chemen an. Pa gen lòt bagay. Si w vle rete nan vrè chemen an, fò w li lapawòl. Pou elèv vin pèfòman, pa gen elèv ki ka rive pèfòman si l pa li lapawòl. Yon egzanp, si yon moun, nenpòt nèg ou wè kounye a, vin arive istoryen, ou wè y ap pale de li, k ap ekri liv, moun sa a pasyone anpil nan lekti. Si nèg la vin arive istoryen, li chèche konnen. N ap wè nèg akewològ yo gen anpil konesans. Paske yo fouye anpil. Yo chèche e gen de konesans yo jwenn, yo jwenn li atravè menm yon rad yo jwenn yon kote, yo jwenn de enfòmasyon de li. Menm yon wòch ki nan yon zòn, y al nan wòch la, yo kapab etidye atravè de wòch la kisa k te konn fèt nan tan ane, nan tan ane la. Tèlman konesans yo avanse. Men kisa w ap wè, yon istoryen se yon moun ou wè kòman ki pasyone nan istwa. W ap wè se yon moun k ap li istwa anpil. W ap wè se yon moun k ap li jewografi anpil. W ap wè se yon moun ki nan literati k ap chèche konnen, ki pou ka bay biyografi de lòt moun yo. Men kisa? Li pasyone de yon bagay. Pou elèv la rive fò, pèfòman, Pou l bay bòn nòt, rezilta nan egzamen, fò l etidye. Yon bagay ki klè. Si w pa etidye, ou p ap ka pèfòman. Kòman w fè pou w gradye, ou vle pou ba w sètifika donè, ou vle pou w gradye avèk onè, epi ou pa vle etidye? Ou al lekòl, ou pa vle manyen liv ou. Yo ba w fè devwa, ou pa fè l. Epi w vle pou w gade pou lè w ap gradye, fò w gradye avèk onè pou yo bat gwo bravo pou ou. Non, w ap pami gradyan yo tou, men w p ap gradye avèk onè. Kisa? Paske gen yon travay ou pa fè. De menm nosyon an tou, gen moun k ap sove tou, k p ap sove avèk onè wi. Gen moun ki p ap sove ak grad non. Nou konn sa tou? Gen moun k ap sove men k p ap sove ak grad. Paske kisa? Senyè a ba l, li ba l misyon an deja, li konnen l gen kapasite, li mete l anndan l, li pa sèvi avè l. Se menm jan menm moun yo, lè Senyè a te rele plizyè moun, gen moun li bay de talan, gen moun li bay twa, gon moun li bay yon sèl. Sa k bay yon sèl la li menm, omwen pou l ta travay li, kisa l fouye yon twou l mete l? Li di lè mèt la vin la remèt li afè l. Epoutan moun li te bay de a, li travay li fè l kat. Moun li te bay twa a, li fè l sis. Moun li te bay senk lan, li fè l 10. Sa yo te bay yon sèl la li menm, pou l ta travay fè l de, kisa l fè? Li fouye yon twou li mete l. Pa gen rekonpans, pa gen pousantaj. M pa konn si n konprann. Vin pa gen pousantaj. E tout sa w ap fè, si pa gen ogmantasyon pou te sou li, vin pa gen pousantaj. Gen de moun, malgre yo vin konvèti la, y ap sèvi Bondye. Wi, Senyè a gen dwa pa rele w pou apot, li pa rele w pou pastè, li pou evanjelis, men li rele w pou dam misyonè, li rele w pou priye, li rele w pou bale, li rele w kòmsi pou sèvi. Gen de moun, ou pa wè, gen de moun ki bon sèvitè, men yo manke simen. Gen de moun malgre bon sèvitè yo ye, akoz yo pa simen, lè yo malad, malgre yo jwenn gwo priyè legliz, menm moun pa wè yo lopital non, epoutan bon sèvitè yo ye vre wi, men yo pa simen. Yo bon sèvitè vre, men yo pa fè disip, yo pa simen. Yo konsantre tach la. Wi ou se yon bon sèvitè, Bondye sèvi avè w vre. Pafwa lè yon moun gen pwoblèm, ou ta ba l kòb. Men moun nan malad la, ou pase konbyen tan? Malgre moun nan rete nan balyo a la, ou konnen l malad, li fenk akouche, ou pa al wè l. Ou konnen l pa menm gen moun lakay li, menm pase ou pa pase ou di, ou te bouyi yon te, epi ou ta bouyi yon te ba li. Epoutan ou se yon bon sèvitè wi. Bondye pa rejte w non, ou se yon bon moun. Men kisa, ou pa simen. Gen moun ki bon sèvitè men ki pa simen. Wi, se yon bon sèvant. Lè l priye avè w, ou beni. Men w pase lakay li a, mèsi l ap fè manje la, l konnen w grangou. De twa moun pase lakay. Senk moun pase lakay ou, malgre w gen manje, ou pa ofri youn. Men fò ta yon moun menm kè w ale avè l. Ou ta ba l yon bagay? Non. A vle di moun sa yo bon sèvant. Epoutan yo priye byen. E pa tande Senyè a pa tande yo tou. Men yo pa simen. Epoutan moun ki pase lakay ou a, se pa priyè l bezwen. Se pa adorasyon l bezwen. Li pa bezwen pawòl pou rekonfòte l. Batri l chaje. Men, vant lan, li vid. E poutan ou gen manje. Moun sa a, menm si l ta grangou lakay li vre, lè l pase ka moun sa a tou, menm si moun sa a ta plen manje, e poutan ou menm, gon lè ou twouve ou ta grangou anpil wi. E pou lè w pase kay entèl, entèl menm gen manje, l pa ofri w. Tèlman w pa ofri moun manje, l panse ou pa manje a moun. Li panse daprè w pa renmen, ou pa ofri moun manje, paske ou pa manje a moun, pou moun pa ofri w tou, oswa ou pa dakò, gen moun ki pa dakò manje ak moun. Gen moun ki pa dakò pou yo manje ka moun tou. Men moun nan wè w pa janm ofri l. Li menm li pa ofri w tou. Li pa vle oswa w fache. E poutan si w te ofri l, li t ap di, mezanmi, e Bondye ki sot nan syèl la desann. Men kisa? Ou pa pataje. Paske an reyalite, e resipwosite. Pa janm rete tann si w pa bay anyen. Èske n ap tande? Pa janm rete tann nan men yon moun si w pa bay anyen. Pa janm rete tann anyen, menm nan mond sa menm, pa janm rete tann si w pa bay anyen. A vle di, an resipwosite, ou bezwen respè. Gon dikton ki di sa wi, elèv Ayiti yo. Kisa l di? Ou ta di l pi fò pou tout moun ta tande. Qui veut son respect se le procure. Ok. Tout moun ki vle respè w, fò w kapab pwokire l. Ou vle sè Michelet respekte w, respekte sè Michelet. Ou pa vle sè Michelet antre nan lavi w, pa antre nan lavi moun. Ou pa vle moun gade w mal, pa gade moun mal. Ou pa vle moun betize w, pa betize moun. Ou pa vle moun kòmsi gade w anba moute, ou menm, pa gade moun anba moute. Gen defwa depi moun nan gade w, ou di entèl ap gade m anba moute. Ou rad mete ay do pou li, epoutan moun nan poko rive tou, ou gentan ap gade l anba moute. Sa w fè, se li w ap rekòlte. Yon bagay ki klè, la loi de la semence. Si w fè byen, w rekòlte byen. Si w fè mal, w rekòlte mal. Gen anpil bagay nou panse, non, nou panse, kòman m te kapab di sa? Se yon bagay estrawòdinè. Sa vle di lè pou ènmi an atake w, se yon bòn k ap vini avèk de kòn, vin nan pòt la la, kanpe honn. Jan nou toujou fè bagay, se gwo bèf k ap vini ak de kòn, se gwo bout tonton nwa k ap kanpe nan goumen avè nou. E pa vre? Gen de ti bagay bazik anba anba ke ènmi an sèvi avè l fè gwo dega, epoutan nou menm nou di se ryen netè. Ou wè aktyèlman la, gen anpil pwofesi k ap akonpli nan legliz la, legliz la menm de je l fèmen, l ap adore, l pa konn anyen. Ou wè si moun pa vijilan, gen anpil pwofesi k ap akonpli la. Li di an dènye tan, moun pral engra. Degaje w pou w pa engra. M pa di pou mache di, depi m fè yon bagay pou ou mache di entèl te, e pa sa m di non. Ou wè, engratitid la li menm li sot anndan w. Ou gen, ou gade, ou gen, ou an respè sa moun fè pou ou, pafwa ou pa fè l pou moun nan non, men ou fè l pou yon lòt. Ou di si entèl te fè m aprann kou sa m te travay, si m jwenn yon lòt moun ki la, pandan m ap travay m ap beni an tou, ban m beni yon lòt moun. Si entèl, entèl, te fè tout, paske li di nan dènye tan, li di, pitit p ap respekte manman. Malè ou menm si w pa respekte manman w. Si w pa respekte, pwofesi a akonpli wi. Ou menm ki pa respekte manman w, li pa la avè w, w ap joure l, w ap pete nan lavi l, w ap derespekte manman w. Se yon pwofesi k ap akonpli san w pa konnen non. Li di nan dènye tan, lèzòm ap vin ensansib, e nou wè se sa vre. Pafwa ou tchoka yon machin yon moun, machin wi, ou ka ranje l ba moun nan, gen segoulo ki ka ranje l wi. Lè moun nan desann avan l gade machin nan, li rale zam nan, se sou tèt ou li lage zam nan. Li pa gade machin nan ki bagay la, machin ki ka ranje a wi, se vi w li bezwen detwi. Pafwa moun nan kite machin nan kanpe, l vin frape, machin nan rete atè epi l mache sou ou, li rantre nan figi w, li blaw. Kisa w fè? Kisa? Lòm vin ensansib. Yon pwofesi k ap akonpli. E se reyalite a. Men nou lè kretyen, Senyè a kite konstitisyon pa nou pou nou ki se lapawòl. Lè w gen lapawòl, lapawòl korije w, lapawòl enstwi w, lapawòl mete w nan bon chemen. E sa k fè l toujou enpòtan, antanke kretyen, fò nou kapab toujou li lapawòl. E m di w sa deja, tout peyi w wè k ap byen avanse se konstitisyon yo mete an mach. Men, pou wayòm Bondye a mache pou nou lè kretyen, konstitisyon l kite pou nou se lapawòl. Nou sipoze met sa an vigè, mete lapawòl an premye pozisyon pou nou kapab avanse. M panse, jiskaprezan se la a nou kanpe pou leson maten an. Si gon moun ki gon kesyon, sijesyon, li kapab di l pou nou kapab reponn li byen rapid. Ok. Nou gen tèks dwa ki se Sòm 119, vèsè 33. Ki, ok, ki di, Senyè, montre jan pou m swiv lòd ou yo, pou m obeyi yo jous sa ka, jous sa kaba. Ok, pa gen moun k ap, pa gen moun k ap di anyen nan leson an maten an? Ok, si pa gen moun k ap di anyen nan leson maten an, nou gen yon anons nou pral pase byen rapid avan m kapab remèt Pastè Greg. E nou felisite moun ki te vini bonè yo, e nou menm tou ki pa t gen chans rive yon ti jan bonè, toujou bat pou n vin nan lekòl dominikal. E m toujou di nou sa, nan lekòl dominikal, talè m ap ba w wi, Nan lekòl dominikal, se la nou kapab aprann. Se la nou kapab aprann. Paske lè nou nan lekòl dominikal, si gen yon bagay ki di nou pa konprann, nou kapab poze kesyon. E m toujou di nou sa, lè yo envite yon predikatè vin preche sa sou chè a, menm si l te ban nou 40 manti, nou pa ka kanpe l anlè a non. Omwen n a gen dwa tann lè l desann. Lè nou desann n al pale avè l. Tèl bagay ou te di sèvitè kote w te jwenn li. Sitou si w alèz avè l. Konsa li gen dwa fini tou, jan l kanpe a ou pa ka pale avè l. L oblije lakay li l tou ale. Wi, gon jan l desann gon l pa ka pale avè l. On bagay ki klè. Kounye a la, sa pa rete yon dout. Pafwa tou, pa gen konesans avanse pou fouye, pou chache vèsè ki koresponn a sa l di yo, pou wè èske l nan bon chemen an. Si l pa nan bon chemen an, ou tou rete, ou kounye a ou vin ou vin anbouye, ou an boulvès. Pafwa ou konn ap pase yon semèn, ou pa ka, ou pa konn kòman bagay la ye. Sitou si w vle avanse pi prè Bondye. Ou santi w twouble. Men, nan lekòl dominikal, nan etid biblik, ou gen tan pou poze kesyon, ou gen tan pou aprann. Pa gen moun ki ka rive grandi, nenpòt elèv ou wè k pèfòman, depi nan kinntègaden, li te kòmanse aplike prensip. Li te dakò pou l li, li te dakò pou l aprann ekri, li te dakò pou moun kenbe men l. Men si w wè kounye a w ka ekri nenpòt paj liv pou kò w, ou fè liv pou kò w, ou ekri plizyè paj devwa, men gen yon lè se men w te konn kenbe pou w te ekri manman, papa. Lapawòl la, se konsa wi moun grandi nan wayòm Bondye a. Nan wayòm Bondye a gen moun pou ki kenbe men w, gen moun ki pou ki kenbe men w, gon moun lè w rive yon kote li pap ka kenbe men w ankò non, l ap di w resite sa. Gon moun lè w rive yon kote li di w al sou tablo a, fè egzèsis sa. Kisa? Se yon anchènman l ye. Men pa bliye, tout peyi pou l mache byen se konstitisyon an pou l genyen. Nou lè kretyen, pou n kapab mache byen nan wout la, konstitisyon nou ki se la? Labib. Se Labib Senyè a kite pou nou kòm konstitisyon nou. M panse jiskaprezan nou kanpe la pou leson an. Nou gen yon anons n ap fè pase. M pa konn si sekretè a t ap pale. Ok. Nou konnen nou nan mwa septanm. Mwa septanm ki se mwa Labib, ke daprè yo, yo nou konsidere. Dimanch k ap dènye dimanch, dimanch k ap 28, dimanch sa a se k ap fèt lekòl dominikal, e pa menm fèt lekòl dominikal, se fèt Labib, se tout kote, nan lemond, nan lemond antye menm. E nou pa t vle kite jou a pase kòm yon jou inapèsi. M panse ane pase, nou te fè bèl fèt, tout moun te la, yo te konn sa. Men ane a, nou toujou vle konsidere jou an. Pandan maten, n ap gen sèvis nan maten, n ap fè lekòl dominikal nòmal. Epi, nan sèvis la, bon, m panse gen de bagay. Pastè Grèg, kòm ou tou la, eskize tou. Paske gen de bagay nou te sipoze pale l de konsèy, men kòm ou konnen jou a e toujou jou lekòl dominikal li ye, e m panse tou, w ap konprann nou tou, m panse ou pa twò di pase sa. E, men nou te sipoze gentan pale avè w avan nou te pase anons lan. Wi, men n ap pale avè w aprè tou, wi. Ah, ok. Kounye a, jou sa a, n ap konsidere jou sa a pou fèt lekòl dominikal. M panse aprè legliz, n ap toujou kenbe menm modòd la, ap toujou gen yon ti goute pou jou a. E m panse timoun yo gen pou yo patisipe, dam yo tou gen pou yo patisipe. Epi lekòl dominikal, klas yo, kòm kounye a nou prèske pa divize klas yo. Te gen klas Ebenezè, Maranata, epi Debora. M panse jèn yo gen yon bagay y ap fè. Men de konsè avèk komite lekòl dominikal, m panse yo gen pou yo jwenn. Men l t ap byen bon si nou te kapab jwenn yon reprezantan nan chak klas depi kounye a, aprè legliz la n t ap fè yon ti pale avè yo. Pa egzanp, yon reprezantan Ebenezè, ki se yon gason, yon reprezantan Maranata, ki se dam yo, epi yon reprezantan Debora, ki se jèn yo. Nou bezwen yon reprezantan nan chak klas sa yo, aprè legliz la n ap fè yon ti pale avè yo, pou n ka esplike yo kòman. Si nou pa vle tou, m ap chwazi yon moun, wi. Ok, enben nan klas Ebenezè. Nan chak klas yo pran Nan chak klas yo pran 2 moun. Ok, enben nan chak klas yo, m pran frè Makario avèk Elmano. Mete non yo. Yo menm apre sa, y al ba frè Michel sa k pase. Enben Elmano la, li gran timoun. Elmano ka bay non l. Frè Makario avèk Elmano. Ok. Nan klas Debora. Nan klas Debora, nou pran sè Evelyne. Repetisyon kisa? Kilè w pral nan repetisyon an? Enben wi, e pa reyinyon non, p ap gen reyinyon non. Ok. Enben nou pa byen mete yo non. Ok. Nan klas Ebenezer, nou pran sè Evelyne. Debora. Nou pran sè Evelyne. Sè Liline. Ok, nan klas dam yo. Bon, kòm sè Ania gentan pral travay sou sa avè yo. M pa. Ok, pou Maranata. Kiyès moun Maranata k ap bay tèt yo? Ay, m pa vle granmoun vin rale zòrèy mwen la. Nan klas Maranata. Sè Sonèl pa ladan. Nan klas Maranata, sè Monik, Jilyen, kiyès ankò? Oh, e pa nou di? Non, non. Wi, sè Monik Jilyen. Sè Monik Jilyen. Avèk sè Victoria. Nan klas Maranata. Wi, pou timoun yo, n ap pran sè Ashley, sè Ursula. Ay yo bouch timoun yo, timoun yo poko ka pale twò byen. Ok, moun sa yo, kou legliz la fini, n ap fè yon ti pale avè nou. Byen rapid. Nou tande? Ou te di si nou pratike pawòl Bondye a, premye garanti n ap genyen, n ap fè siksè. E dezyèm garanti an? Reyisit. Ok, m pa t tande. Mèsi. Ok. Ah, ok. Ok. Enben, m panse nou fini la wi. On moun volontè, Sè Michelet priye pou nou non, pou nou met fen nan lekòl dominikal. Bon, priyè lafwa non. Priyè tèmine wi. Nou di w mèsi dèske w te pèmèt nou reyini ansanm pou nou te kapab manje pawòl ou. Nou mande w tanpri Pè trè sen, ke pawòl sa kapab pote delivre nou. Ou montre nou kòman pou nou kapab reyisi, se atravè lapawòl pou nou kapab fè siksè. Ede nou Senyè pou nou kapab mete pawòl ou an pratik chak sa ke nou tande maten an, pou nou kapab pran pawòl sa Senyè Dye, pou nou kapab travay pawòl sa nan lespri nou, konsa pou nou kapab reyisi nan tout sa ke n ap antreprann paske nou pa dakò echwe. Beni chak moun ki te patisipe nan lekòl dominikal e nou pral patisipe nan gran sèvis nou an, nou tanpri Pè fè pwovizyon pou nou. Gen moun ki vini akable, dekouraje, ke nou jwenn yon grenn pawòl de rekonfò ki va ede nou. Ankouraje nou, se priyè nou devan o non de Jezi. Amèn.